pral benyen la, w jennen pou pran yon grenn boksè pou kouvri sou ou. Tande, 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 tande. E talè a m sot mete l. Oh, gade. Baz, m pa konn viv jan de vi sa a w ap pale m nan la. Epi, e pa sèl mwen k konsa non, e tout, e majorite gason k konsa wi. Sèl ou k konsa baz. Oh. Sèl ou. Oh. Ou fè m sezi wi. Sa vle di pou w pral benyen lè w retire boksè w pral benyen w ap mete l ankò sou ou. Bon e talè a m sot mete l pou m pa mete l. Baz pa gen bagay konsa, chanje lavou, chanje lavou. Wè kay e chanm sa, se yon chanm pwòp. Yon moun ki klin mwen ye, fòk ou klin menm jan avè m baz. Oh! Gade yon zen. Ou pral benyen pou pran menm boksè a pou fouye sou ou la ankò? Epi ou pral kase l pou mete nan rad pwòp ankò? Non baz. Vi kanibal la genlè se nan lari a w ap oblije al fè l, se pa la.